frè nou Norluck Dorange ki ekri yon trè bèl tèks, La pègre tèt kale, les voleurs et les criminels au pouvoir. Pa kite tit la fè w panse ke se franse ki pral pale non. Norluck, Norluck pale franse wi, men la e pa franse l ap pale. Paske m pa wè ankenn manti nan sa misye di a. Paske nou konnen franse vle di manti. Se te an 1999, yon enfòmatè m fin ban m kontrandi sa k t ap pase nan otèl Le Chandelier nan Dèlma 33. 33. Otèl sa a ak Ibo Lele te pou jeneral Claude Raymond. Mwen deside an pèsòn al gade ak zye m. Otèl sa a te tounen yon kafe bouzen kote yon rezo dirije pa Rudolph Jaar t ap kowòdone. Patikilarite kafe sa a alepòk, bouzen yo pa gen dwa pase plis ke 3 semèn anndan an. Li dwe anba 25 lane. Daprè sa Rudolph Jaar te menm rive di m, se nan riz pafwa yo pran jenn fanm yo an Repiblik Dominikèn pou fè yo vin travay ann Ayiti. Oke? Sa vle di Rudolph Jaar s on pimp. Men sa enfòmatè m nan te mennen m al verifye a. Otèl la te baz plizyè aktivite kriminèl. Alepòk, se Guy Philippe ki te komisè PNH ki ap dirije Dèlma. Anndan otèl la, te gen yon chanm jouk pa dèyè ki te abrite yon tribinal espesyal. Se la yo te konn jije epi egzekite moun ki bay katèl dwòg yo move kou, tankou fè wout kwochi ak machandiz, oswa tou yo pa peye lajan yo ba yo vann dwòg. 6 dominiken gwo ponyèt, oke, se yo ki te bouwo nan tribinal sa a. Nèg ki bay move kou a, yon kòmando pwòch Guy Philippe, nan machin polis Dèlma kwaze avè w, yo arete w, mennen w dirèkteman nan tribinal la. Bouwo yo la pou bat, kase ponyèt, kase pye. Apre, yo fout li kèk grenn bal. Apre, yo lage kadav la nan lari. Sa a, s on tèks Norluck Dorange ke n ap li pou ou la. Ou kapab li l sou paj Facebook Norluck la. Guy Philippe te gen yon frè l ki te toujou nan otèl la. Lè Guy Philippe fin bay presyon an avèk kèk nèg nan Dèlma, li konnen ki ap mennen doub aktivite, biznis nòmal epi dwòg, nou konn istwa sa yo, pou yo ba l lajan, an US wi silvouplè. Se nan otèl la yo konn al pote lajan an bay frè Guy Philippe la. Gen moun Guy Philippe konn fè kidnape tou. Se nan kòf yon machin taksi ki toujou pake bò otèl la ranson an te konn depoze. Apre pou frè Guy Philippe la al rekipere l. Konbatan de la libète yo, e pa sa? E pa konsa yo te konn rele Guy Philippe? Ok. Donk enfòmasyon sa yo ke Norluck ap pataje avè nou la a, gouvènman ameriken pa t okouran de yo, e gouvènman ayisyen pa t okouran de yo. Pa vre? Konbatan de la libète. Ebyen, kontinye, kontinye mete pafen sou kaka pou nou bay tèt nou manti, pou n di l santi bon. Wi. Lè w di otèl Le Chandelier, ou di otèl Ibo Lele, ou di Guy Philippe, ou mèt mete rès ti mesye ki te al pran fòmasyon militè ann Ekwatè yo, ki te entegre PNH la lè yo tounen paske FADH te kraze pandan yo te deyò a. Lè w di otèl Ibo Lele, se te sanse katye jeneral ekwatoryen yo. Nou konnen ti mesye Ekwatè sa yo, gen youn ki aktyèlman anba tè, e, ki jan yo te rele li menm? E, a, Dragon, Gilbert Dragon. Gon non misye site nan asasina Jovenel, epi yo te mete l nan prizon, epi vwalatilpa, gon kovid ki rantre nan prizon an, li eskive tout lòt prizonye yo, epi li pran Gilbert Dragon, pow! Etè mò. Wi mesye. Epi lè yo fin rakonte nou istwa sa yo, yo pa di yo ba yo yon ti kout pye yo vin tonbe la. Non, non, yo rete byen serye, y ap gade w. Wi, Ekwatoryen yo se te baz Michel Martelly alyas Sweet Micky, youn nan manm katèl Ibolele a, komisè Dorfeuille, te nan prizon sou Preval, Preval dezyèm vèsyon. Paske dcpj te gen bon jan endis sou patisipasyon misye nan disparisyon yon ajan enfòmatè DEA. Menm DEA, DEA, DEA ki te al nan kay Dèlma 5 lan. E Pèleren 5 kote yo pete fyèl Jovenel la. Ok. Donk yo di nou Dorfeuille, ok, te enplike nan disparisyon yon enfòmatè DEA ki ta parèt sispèk nan kidnaping plis asasina yon mennaj misye ki te ansyen fanm enfòmatè DEA a. Premye favè espesyal Martelly mande Preval anvan l prete sèman kòm prezidan, se te fè libere Dorfeuille. Martelly te fè gwo jèfò pou entegre Dorfeuille nan kò sekirite pèsonèl li. Men, denonsyasyon rnddh te bay misye kèk chalè. Men, premye kanaval Martelly kòm prezidan nan ane pwochèn, se Dorfeuille li te bay responsab kowòdinasyon sekirite a. Se pa pa aza Martelly te mete Claude Raymond Junior nan tèt imigrasyon apre Moïse Jean Charles te koumanse fè bri ak koze Martelly se sitwayen ameriken. Pou elimine tout tras, depatman achiv ak imigrasyon sou Lali boule rapyetè. Èske Norluck Dorange ap pale nou de bagay ekstraterès la? Se pa bagay nou te tande? Wi, nou te tande ke bagay la te boule. Ebyen, kounye a la, Don Luc ap eksplike nou nan Kibi, yo te boule biwo imigrasyon sa a sou Lali. Norluck Dorange ki kontinye ap pale. Mwen te toujou di tout zanmi m ki te jwenn òf travay ak Tèt Kale, PHTKK, se yon sak chabon. Li ap sal ou kanmenm! Nou ta di ayibobo si nou pa ka di amèn. Yo rele tèt yo bandi legal paske se yon bann kriminèl ki enplike nan anpil krim anndan peyi a. An 1996, Norluck Dorange ki kontinye ap pale, Martelly te enplike nan gang vòlò machin Nasyonzini. 16 pikòp blan doub kabin avèk Edo Zeni. O mesye, e pa mesye k di l milat la? Nou salye tout moun Jakmèl. Jakmèl, nou gen ti netwayaj wi pou nou fè. Norluck di, mezanmi, kijan Norluck di bagay la? An 1996, Martelly te enplike nan gang vòlò machin Nasyonzini, 16 pikòp blan doub kabin ak Edo Zeni. Se pa senatè a. Martelly te konn pase dwòg nan enstriman lè l pral jwe Miami. Sa a, mezanmi, si gen moun la a, mizisyen, nou pran pòz nou sezi lè nou tande sa, e fout odasyez ki nan kò nou, paske pawòl sa a, l ap pale lontan. Mande Antoine Atouris ki t ap mennen filati sou Martelly lè l te nan tèt CICC, ki te la anvan BLTS. Laurent Lamothe se trafikan zam. Bon, lanmè a chaje dlo, nou te konn sa deja Norluck. Men, nou renmen detay ke w pral ban nou apre sa a. Papa l, Louis G. Lamothe, ki fòme yon bann moun nan peyi a nan aprantisaj lang espanyòl, Institut Lope de Vega, mouri apre yon stwok, apre l te sote sou yon depo zam ilegal anndan kay li, Laurent Lamothe te sere. Èske nou tande byen? Paske jounen jodi a, lè Michel Martelly, Sophia Martelly ap fè makak avèk yon bagay yo rele Fondasyon Rose et Blanc, bagay konsa, Laurent Lamothe li menm avèk lòt ti vòlè vòlèz parèy li ki te patisipe nan vòlè kòb Petro Caribe a, nan kraze kòb rekonstriksyon peyi Dayiti avèk tout bidjè peyi a, nan tout kalite kòb, kòb yo pran sou dyaspora a, elatriye, ebyen, l ap mache di ke yo gon fondasyon e ke yo bati pou onore papa l, Louis G. Lamothe. Ebyen, se menm papa sa a, daprè tèks Norluck Dorange lan la a, ke yo di nou Laurent Lamothe pou bokou nan lanmò lepè a. Ok? Bon, ebyen kounye a la a, kòm Lamòt s on nèg depi se Ayisyen ki di yon bagay sou li, li pa mal pou l kouri nan tibinal pou l di l ap rele w nan tibinal, men lè se blan ameriken, lè se blan kanadyen, menm si w tande l ap fè menas, manti sou blòf kaka ye, plwaye ke l anba vant li, epi li fout pe dyòl li. Enben, w a voye papye tenbre bay Norluck Dorange, oke? Mwen menm m ap li sa Norluck di. Jiskaprezan, mwen menm m pa wè ankenn rezon pou m doute la parole de mon frère Norluck Dorange. Je rapousib. Laurent Lamothe se trafikan zam. Papa l, Louis G. Lamothe, ki fòme yon bann moun nan enstiti a, nan peyi a, nan aprantisaj lang espanyòl, Institut Lope de Vega, mouri apre yon stwok, apre l te sote sou yon depo zam ilegal anndan kay li Laurent Lamothe te sere. Wi, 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 nou sonje Laurent Lamothe ap vwayaje, nou sonje APED, nou sonje tout moun sa yo, yo fè yon pakèt zam rantre nan peyi a, epi moun mouri akoz de zam sa yo. Donk li lè pou n fout sispann poze kesyon kote tout zam sa yo sòti. Se pa konnen n pa konnen. Nou konnen! Met grenn nan bounda nou pou nou arete kriminèl yo. Se akòz blan yo te foure pil kriminèl sa yo nan tèt Leta a ki ba w rezilta a, Leta kriminalize nan tout kò l. Sosyete a kriminalize tou. Kriminèl nan biwo Leta ak rezo kriminèl nan tout peyi a vin bay kòm rezilta yon kò sosyal gangrennen. Se pou sa m di depi yè, si nou pa chita pou n fè eta dè lye pou jan pouriti a enstale nan tout pwofondè sa a, kriminalizasyon jeneralize tèt kale enstale nan peyi a ap vale kèlkeseswa moun ki ap fè ti wout an solo pou al pran chèz gouvènè koloni ki rele Ayiti a. Ayibobo frè m. Se dat n ap di sa. Java sa a pa ka jere avèk ti pansman. Norluck Dorange konkli pou l di, toutotan Martelly pa jije e pini pou krim li komèt nan tèt Leta yo, se lave men siye atè. Se ansanm sosyete a ki ta dwe reklame jijman sa a. Men li p ap janm fèt. Moun nou pa ta panse. Pami yo anpil moun ki nan merdya, sa vle di medya malpwòp yo, Martelly te fè yo goute pa yo nan lajan Petwo Karibe a. Petwo a, Petwo a. Norluck Dorange ki pibliye tèks sa a sou paj Facebook li jodi a, bon, sa gen plis ke 20 è la, yè. Ok. Bravo Norluck. Men sitou mèsi pou pataj sa a, paske nou kwè ke li enpòtan pou nou genyen e moun ki fè travay sa yo.